deja poze pwoblèm, lè rivalite politik, enterè moun yo ki pa menm, enterè Lavalas ki pa menm avèk PHTK, enterè Pitit Desalin ki pa menm avèk OPL, enterè OPL ki pa menm avèk gwoup Montana. Jisteman, se de la kakofoni. E se sa n ap viv la wi. Donk fò n poze kesyon, moun ki t ap goumen pou fòmil sa, tout moun ki t ap fè bri konsèy prezidansyèl, nou te wè dwat kote yo t ap mennen peyi a. E se pa san rezon jiskaprezan w wè tout deblozay sa ap pete avèk le premye minis Garry Conille. Paske ki bò nou ye? Sitiyasyon an rete menm jan. Pèp la nan tout sa l ye la. Tout goumen, tout batay k ap fèt se yon kesyon de pòs. Kisa m ap jwenn? Kisa w ap jwenn? Kòman n ap separe gato a? Ou pa yon motivasyon de peyi a nan sa l ye la. Kòman n ap sòti ladan?